pa gason sèlman k ap pede bay fanm fè. M pa santi avè w non. On lè, men cheri, m fè l twò souvan, bebe. Se ou k ap travay. Ok, ann kite sa, ann kite sa. Aswè a la, ki kote nou prale? Paske jodi a m pa dòmi, m pa deside dòmi nan kay avè w non. Ou pa deside dòmi nan kay avè m? Ebyen, n a fè ti sòti, mache, pase jounen an tande. Yeah, m pa deside pa fè ti sòti, m deside fè bagay. Oh, gade vwa dèfwa, mesye. Why me? Depi m on kote menn avèk moun mwen, misye toujou pase, fò m fè l fè konesans. Non, men ou konnen, men ou konnen la menm se yon mòl menn, ou konnen kouman. Jodi a, m te toujou ap pale w de la belle Gina. Jodi a, se yon plezi kòmsi pou m fè w fè konesans. Gina se yon dèfwa, alò. Èske w te fè l avan? M pa konnen, men mwen menm m toujou di mwen menm m pa janm poste avèk moun. M pa ka bay, m just so. Non, men sa bon, bon bèl ti moun. Nou toujou ap di Wayne dyòlè, men fò nou wè bagay yo tou. Ou fò felisite m tou, men. Non, men ou gen rezon, ou gen rezon. Paske se bagay Antouka, jodi a, nou deside pou bay ti plezi la. Ou konnen. Ou pa ka chita nan kay sèlman avèk. Non, e sa l ye. Mwen, m konnen. Ou konnen mwen m pa renmen moun, selibatè m ye. Mwen, m ap viv. Ki lè w ap gen moun? Ou pa janm gen moun ou menm. Non, e mwen bon konnen menm. Ou konn kòman bagay yo ye. Ok, antouka, mwen menm ti grenn pa m nan la, m p ap ba w manti. M ap kite yon ti espas pou mouch pase mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm non, men m p ap tèlman deranje nou non, m ap fè yon vire dèyè. Ebyen, ok. Ya. Depi talè a m wè w toumante kò w, toumante kò w. Pandan ke fò w fè konesans, m wè w toumante kò w. Oh, baby, ou konnen depi m avè w, m pa gon klas. Poukisa w ap di sa? W ap entimide m lè w ap di sa. Zanmi w nan pa lèd ditou. Zanmi w nan? Li pa, m gen dwa di l pa lèd. Non, m pa tande twò sa. Bon, se gad zanmi w nan pa enterese m non. Eh, m p ap ba w manti cheri, lè w t ap vin pi gwo, gad ou pa t chat yo fè w byen anpil wi. Ah wi. Ou konnen depi kè moun nan kontan. Cheri, E valiz mwen? Oh, w ap pran valiz ou cheri, kòman fè? Nou pral, nou pral, nou pral. Depi talè a la, ansanm avèk patnè m nan la, m p ap ba w manti. Mwen te vrèman nan sans mwen. Ou byen kwè m t ap gade w wi. M wè sa. Epi lè ou pa t menm gade byen. M panse w pa t fè sa wi. Non, m konnen men bay patnè m ye, m pa ka montre m twò sou sa. Non, m panse w pa t sou sa. Sou jan w wè m ap gade w la, ou wè m ap gade w yon fason, ou pa menm prete atansyon avè l menm. Non, bon m di w m te gentan wè tout bagay, men ou konnen m pa t ka. Hey, oh oh! Sa l ye? Bon, m te gentan sispèk ou, paske depi lè m ap prezante w pa dèfwa m wè se ou zizi, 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 men wi, pa dèfwa ou gade di konsa, ou ta banm konnen de la m pa t konnen. Non, m pa konn anyen. Non, talè, talè. Ou pa konn anyen. Ti nan lè ke di m konsa, li te pase l pral achte yon bagay, men kounya e womans mwen k ap fèt. Non, non, non. Se kòman nou fè konsa menm? Se prezantasyon m vin fè avè l, wi. Prezantasyon pa m nan pa t. Oh, ou vin fè prezantasyon? Se, non, se ou, m bezwen konnen plis toujou, konprann? Ok, m sou menm. Wi, m te non. Antouka, antouka, m pa konn anyen non, antouka, m kite nou menm. Eh, ou kite nou? Non, ou konnen menm, ou konnen m pa p trèt ou. Kòman ou kite nou? Ou konnen m pa p trèt ou. Eh, kanpe. Se prezantasyon nou t ap fè, m t ap mande l kòman l ye, tou sa. Paske m wè l sanble avè w, l sanble a frè w. Oh, l sanble a frè m, ebyen, e pa frè m non, e matlo m ye, e pa frè m. Antouka, men m te gen anpil konfyans nan ou wi. Alò, nou menm fanm, nou pa janm konn kisa nou vle. M poko prezante w, m pa menm gen, m pa gen 30 minit depi m prezante w Fadefa. Epi kounya la m gentan wè w ap fè womans a Fadefa. Antouka, men m te gen anpil konfyans nan ou, ou fè m wont Dina, e, Dina, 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 wè. M bliye egzistans mwen. Al jwenn Fadefa, kòm li te selibatè, li pa t gen moun, li selibatè, mete avè Fadefa. A, m te gentan sispèk ou pa bon moun. Non, oh, sa w ap di konsa? Kounya sa l gentan gen la? On prezantasyon moun pa ka fè an pè tou? E de chantè pale.